Frè m ak sè m yo, kòman nou ye? M salye nou. Non pa m se Ambroise Francelin. M ap viv di kote de Brezil. Jodi a se yon plèzi pou mwen pou m fè videyo sa. Paske mwen santi de bagay k ap ravaje m. M pa ka kenbe l sou kè m pou m pa lage l. Nou santi gen de bagay k ap pase, nou mande pou ki se nou. Etanke yon pèp nwa, nou p ap di ayisyen, men nou di tout pèp nwa, paske nou jije bon, pèp nwa se yonn nan pèp ki soufri anpil, e sesi nan tout sans. Se nou menm yo plis maltrete, se nou menm yo plis imilye, men pakont, se nou menm tou yo plis itilize pou fè tout travay ki di yo. N ap mande èske se poutèt koulè de po ki rann ki fè ke se konsa yo trete nou? N ap mande èske se paske nou menm nou pa gen konesans ki fè ke se konsa yo aji avèk nou? N ap mande poukisa lè yon blan rive nan yon biwo, yon nwa rive nan yon biwo, menm si nwa te rive anvan, se blan yo sèvi anvan. N ap mande èske Jezikri te mouri pou yon pòsyon de moun? Èske se pou blan sèlman Jezi Kris te mouri? Oudimwens, èske se parapò avèk fason ke fòmasyon yo fèt ki fè ke yo trete nwa konsa? Ilèvrè ke nou wè, depi nan tan lontan, nwa se yonn nan pèp ki te toujou ap pase anpil mizè, menm nan esklavaj. Menm nan esklavaj, ou toujou wè se pèp nwa ki toujou ap bourike, toujou ap fè yon seri de bagay, mache nan labou, rale charyo, kankou bèf kabrèt. N ap mande poukisa se nou. Menm o nivo de estati n ap gade ki antravè de vil, se toujou lè nwa. Menm nan lye touristik yo, lè w ale, prèske tout estati w ap wè, se toujou nwa. M ap mande, èske se pa rapò avèk jan de bagay sa yo ki koz nwa imilye konsa? Ki koz nou pa gen valè konsa? Men, nou di sètase. Nou konnen pèp nwa se yon pèp ki vanyan, se yon pèp ki pa pè, se kiyè bwa l ye, li pa pè chalè. E nou konnen pèp nwa se yon pèp ki rezistan anpil. E nou kwè ke avèk tout solidarite, avèk tout prensip, n ap rive jwenn yon solisyon avèk blan sa yo ki pa vle wè nwa. Malgre tout sa nwa fè, pa janm bon pou blan. Blan mèt te sòt pase sa w pa konnen, mete yon nwa yon kote, mete yon blan yon kote nan yon travay y ap fè kèlkonk, w ap toujou wè nwa mèt te fè tout bagay sèwtin, se blan y ap toujou valorize. Yon fason pou yo pa monte grad ou. Men n ap mande, èske konesans mezire? N ap mande kisa yon blan ka fè, yon Ayisyen pa ka fè l? Poutèt kisa nou pa ka trete yon nwa menm jan avèk yon blan? Blan gen souf, nwa gen souf. Blan gen san, nwa gen san. Tout sa yon blan genyen, nwa genyen l. Kapasite, se ka nwa sa rete. Rezistans, se ka nwa sa rete. Poukisa se nou menm ki plis imilye? Nou menm pèp nwa. Jiskilè n ap fè yon revòlt? Jiskilè n a ini nou ansanm, menm jan avèk ansyen prezidan nou te di, ansanm ansanm, nou fò, ansanm ansanm, nou se lavalas. Nou kwè ke lè yon kòd mare an 3, li gen plis fòs. Li lè li tan pou n met tèt nou ansanm, pou nou avanse. Sispann gade nwa parèy ou sou aparans. Blan an lè l rive yon kote, li pa byen konn nasyonalite w depi l wè se blan parèy li, li wè l an danje, li pote kole avèk li. Li kanpe avèk li. Li salye l nòmalman. Nwa a, depi yo wè nwa parèy yo, se kòmsi se de bèt nwa ki kwaze. Nou mande yon chanjman. Yon chanjman. Se nou menm pou ki fè blan an respekte nou. Inyon an se bò kote nou pou l soti dabò, pou nou avanse. M swete ke pawòl sa a, li pa sèlman rete la, la fè pa tou lemond, pou chak nwa ki pral tande videyo sa a, ki pral gade l, ki pral egzamine l, yo va pran dè konsyans. Aprann reprezante peyi nou. Ilèvrè ke kounye a nou wè nwa pa gen valè Ozetazini, li pa gen valè ann Ajantin, li pa gen valè Sendomeng, wadèvè peyi nwa pa gen valè. Men nou di, nou menm nwa, si nou met tèt nou ansanm, nou ka fè anpil bagay. An nou mache kole. An nou mache men dan la men. Konsa, nou va gen plis fòs. Lè move sitiyasyon yo parèt devan nou, nou va jwenn rekonfò. M santi ke sou kè m pou m di nou sa. E m ap swete ke nou mete sa an aplikasyon. Lè nou met tèt nou ansanm, nou kwè nan tèt nou, nou kwè nan sa nou ka fè. Konsa, nou va gen plis enpòtans nan je sosyete a. Pou sa yo te pran nou an, y a wè se pa t sa. Konsa, tout bagay va mache byen pou nou. M swete ke Bondye beni nou. Bondye gade nou. Pa bliye, like paj lan, abòne avèk chanèl lan. Se te tout ti pawòl sa yo nou te gen pou ou. Kenbe la, kenbe fèm, pa moli.